Welcome back. Ou sou Fòs la, m avè Chay Will. My name is Bernard Iltis. Please make sure you subscribe, like, share and press notification bell. Pa bliye al tcheke bèl rad ou nan store www.papachaywill.com pou ka jwenn bèl rad ou, bèl rad klasik ki gen nan store a. Make sure ou al tcheke, ok? Mwen pale w ki kalite pòv ki gen, ok? Èske ou vle gen cash, ou vle fè milyon oubyen ou pa vle fè milyon, ok? Gen de kalite pòv. Gen pòv ki bon versus gen pòv ki satanik. Number one, montre m tout zanmi ou gen, m ap montre w ki kalite fiti ou gen. Sa vle di, sa ou frekante, se li ou menm ou ye. Trè senp. Number two, konbyen nimewo telefòn moun rich ou gen nan telefòn pa w? Annik telefòn moun pòv ou gen, nou konnen sa deja. Se sa k fè ou pa ka avanse. Chita di Jezi kapab, ok? Ou sipoze priye e chèche fè aksyon pou fè gwo kach an menm tan. Number three, si ou frekante 5 pòv, ou menm se sizyèm pòv la ou ye, ou konnen sa deja. Number four, depi ou chita ak tafyatè tout tan, w ap arive brè yon jou kantmenm. Si ou chita ak moun ki fimen tout tan, w ap rale rès nway yo tout tan. W ap fimen rèd, ok? Number five, si ou chita ak moun rich, menm jan Papa Chay Will, w ap vin arive rich kantmenm. Si w ap pran edikasyon finans e envesti an menm tan nan chanèl Papa Chay Will la, w ap arive rich kantmenm. Si ou vle posede, ou sipoze fè sakrifis, ok? Number six, men diferans lan, gen pòv ki bon e gen pòv ki satanik. Pòv ki bon an jis bezwen fokis, gen disiplin, prensip e kontwòl, pran edikasyon finans e sipoze chanje anviwònman li pou pòv satanik lan pa anmède l okenn sans. Yo jis pa konn kòman pou yo soti tèt yo. Trè senp. Number seven, men vye pòv satanik lan, se yo menm ki arive bloke pòv ki bon an. Yo toujou aji an negatif, non pa pozitif. Se yo k fè politik sal, yo toujou ap tann pou gouvènman fè pou yo. Depi lè yo fèt jiska no jou, yo frajil anpil, yo pa edike, yo pa pè fè nenpòt vye bagay sal. Yo sèl ki gen Jezi nan lavi yo. Lòt moun pa gen Jezi ditou. Si yo ta mande w yon bagay ou pa ba yo li, yo di Bondye a regle avèk ou. Yo ba ou tout moun madichon nèt. Number eight, men se pa moun pòv la sèlman ki gen Jezi. Moun rich la gen Jezi tou. Number nine, ou kwè se Jezi ki dakò pou peyi w la sal konsa? Pou vye mouch lan sot nan vye bagay sal vin poze sou ou menm 100 fwa pa jou, mache nan vye labou sal, nan pousyè sal, manje kote mouch lan ye. Èske se Jezi ki di sa oubyen se san pòv la menm? Ok? Number 10, sispann depan de gouvènman, sispann tande vye news nan radyo, nan social media. Panse byen, se kisa yo fè pou ou? Se pòv ki koute news. Number 11, pòv satanik lan la pou li detwi sèlman, anyen ankò. Kote l pase, li toujou fè menm bagay la. Number 12, pòv ki bon an, ou sipoze chèche envesti pito. Pa chanje kan, ou sipoze chanje teren. Se anviwònman w ki kraze w. Fè yon lòt bagay pou tèt pa w. Number 13, si ou gen anpil cash, w ap arive ede anpil moun. Si ou pa vle gen lajan, sa vle di ou pa vle ede vrèman. Number 14, nou menm moun rich, nou konn prensip la trè byen. Si pa gen cash, pa gen kiyè nan bouch, bouch p ap ka bat. Pli ap mare tout tan. Se sa k fè moun pòv yo vye fasil. Twòp pli mare ak bil. That's it. Number 15, sispann pale, fè aksyon. Remember, money is freedom. W ap gen freedom pou plis opòtinite pou kreye plis bagay. Atansyon, freedom bay siksè pou fanmi, pou zanmi. Freedom vin pou moun ki pran aksyon. Swiv nou chak jou pou ka pran edikasyon finans ou sou chanèl Papa Chay Will la pou ka rive fè anpil cash e anpil milyon. Nou fè tiraj live a 6 è PM de 100 a 1000 dola chak samdi sou videyo ki pase pandan semèn nan. Make sure ou vin nan live la chak samdi. Pa rate cash ou, ok? Please subscribe, like, share and press notification bell. Papa Chay will love you. Thank you.